Vini la sou kanal la, se kisa objektif lan ye? Ok. Efektivman, mwen reprezante UDDH, ki se Union des Diasporas pour le Développement d'Haïti, ki nan 199 rue Le Nez de Timon, 93100, Montreuil à Paris. Eben, objektif nou, jounen jodi a, ki pèmèt ke nou antre e nou vini sou tèt kanal la, paske si nou te kapab mete tèt ansanm, an palan de dyaspora yo, jounen jodi a pou nou te ka fè kanal la, nou kapab toujou mete nou an inite osi, e pou nou chanje peyi a. Paske si nan eta peyi a ye la a, pa gen anyen ki fèt pou sanse rekadre Ayiti, donk n ap mande nan mwa k ap vini yo, kòman sa pral ye? Paske de 86, ok, a nos jours, nou soti nan yon sistèm diktati, kote ke nou antre nan yon sistèm anachis, kote ke pa gen pouvwa egzekitif, kote ke pa gen pouvwa jidisyè e pa gen pouvwa lejislatif andedan peyi a. Donk, pa genyen pwodiksyon nasyonal kote ke Ayiti se yon peyi tipikman agrikòl. E tout dirijan nan leta yo, se kòmsi se yon leta ki fèb, nòmalman yo pa wè peyi. Senpleman madanm yo lòt bò, pitit yo lòt bò, e nenpòt pòs ke yo ba yo andedan peyi a, yo pa wè sanse pou yo ta travay o devlopman de lenterè komin. Donk kidonk, nòmalman tout bagay degrengole. Se kòmsi peyi a tounen yon baka dlo ki kase, k ap kouri, k pral tonbe nan bouchi. E bagay la pa ka rete kòmsa, jenès la pa ankadre, pa gen oken izin, pa gen agrikilti andedan peyi a, tout bagay degrengole, pa gen sekirite, anyen, absoliman ryen pa fèt o nivo peyi Dayiti. Mwen rive la, lè m gade, mwen wè efektivman mesye Bsap yo, kote ke gen yon konstriksyon ki vrèman kòmanse. E se yo menm ki sèvi kòm brigad. Si ta genyen yon bagay o nivo yon dezòd, an flagran deli o nivo popilasyon an, mas komin nan k ap peri a, ou konprann? Donk nòmalman se yo menm ki pou entèveni. Donk pa janm genyen vrèman yon enstans o nivo nasyonal ki pou sanse asime responsabilite yo pou nou ta di bon eben mesye sa yo n ap sanse ankadre yo. Ok? Donk de fason aske pou popilasyon an ta kapab twouve yon sekirite. Pa gen yon leta alatèt ki pou di bon fò pèp la ka manje omwen. Fòk gen pwodiksyon nasyonal. Pa gen oken izin. Pa gen oken espwa, oken avni pou peyi a. Ki sa nou vin di? Sa nou vin di jounen jodi a, nou pa kont pèsòn andedan peyi a. Nou pa kont pèsòn. Men senpleman n ap mande fòk gen yon sòt de modifikasyon pa rapò avèk moun ki gen monopòl peyi a, ki genyen sa ki rele pouvwa ekonomik andedan peyi a, kote ke yo pa wè pou yo envesti andedan peyi a pou ke popilasyon, pou ke nasyon an jwenn yon ale mye, omwen ka manje menm on fwa pa jou. Se kòmsi se pa peyi ke nèg yo ap fè. Yo pa wè soufrans popilasyon an ki dezoryante, ki teworize jounen jodi a. Donk se nan fason sa a ke nou menm nou sanse angaje pou nou di ke dyaspora a, se nou menm ki sanse poumon peyi a aktyèlman paske mesye sa yo de 86 se menm sistèm anachis lan ki toujou la k ap gagote, k ap fè piyay andedan peyi a. Se pou nou menm, menm jan ke jounen jodi a m angaje pou m vini la pou m met pye m atè andedan peyi a, pou m vin wè difikilte ki egziste andedan popilasyon an, andedan nasyon an, se pou nou vini osi, pou nou kapab met la men dan le sak, pou nou wè kòman nou kapab rekadre peyi a. Deja nou gen yon pwogram, e lè nou rive an Frans, nou pral sanse e ekspoze tout difikilte yo, paske nou pran yo, e nou tande moun yo espesyalman andedan popilasyon an, kòman ensekirite a, kòman yo pèdi kay yo, kòman yo dezète, kote y ap kouri, y ap dòmi nan lari, yo pa ka benyen, yo pa ka manje, yo gen timoun, timoun pèdi. Enben, nòmalman, sa pa ka rete kòm sa si rien n'est fait. N ap mande nan mwa k ap vini yo kòman sa pral fini. Se yonn nan rezon sa ke nou wè avèk enjenyè ki responsab pou l fè baz BSAP la, batiman an. Donk m t ap pale ansanm avèk li sou bezwen, paske mwen wè mesye BSAP yo vrèman enterese, men pa gen okenn leta vrèman andedan peyi a ki sanse sousye pou konprann, pou yo ta ka asime responsabilite yo, pou yo ta ka konprann ke fòk leta, fòk nou gon leta ki osi fò. Donk m ap, m ta renmen ke pou l bay doleyans li kisa ke li wè de kòman batiman sa a, donk ki plan jeneral ke yo genyen pou batiman. Ok, mèsi. Èske nou kapab di dyaspora a li menm li prè pou l ankadre mesye BSAP yo? Bon, nòmalman, lè w di ke èske dyaspora a prè pou ankadre mesye BSAP yo, nou pa prè senpleman pou nou ankadre mesye BSAP yo. Peyi a bezwen yon ankadreman jeneral. Peyi a bezwen yon ankadreman total. Ok? Kote ke w ap gade ke ou gen dwa ap sòti, donk de Wanament ou pral Okap, ou pa janm jwenn oken pòs de polis. Ok? Pa gen oken enstans ki di anyen, e tout bagay meli melo. Men yon peyi pa kapab mache konsa, mezanmi. E nou menm nan dyaspora a, fò nou konprann sa. Kèlkeswa ou te goch a dwat, kèlkeswa nivo ke ou te ye, paske si lakay ou pa bon, ok, ki valè ke ou genyen, ki respè, ki pèsonalite, fò nou ka angaje nou pou nou asime nou, pou nou di non, bagay yo pa ka rete konsa, fò gon chanjman, fò pèp la. Wi, e sispann voye zam an Ayiti tou, paske gen anpil moun ki laba k ap voye zam pou kraze Ayiti tou, m pa konn si w tande nouvèl. Ok, lè w di. Adrese w avèk yo. Ok, lè w di ke m la, m pa kapab akize dyaspora a. Ekoute byen, paske nèg anti chanjman yo, yo konèt yo. E m pa bezwen repete yo. Ok, paske si yo pa rale bak, paske sa kafe ap mal koule. Paske nou menm ki andedan dyaspora a, nou bezwen retounen nan peyi nou. Si nou fè 30 an, 25 an, 40 an laba a, nou bezwen osi pou nou kapab vin avèk pitit nou, pou nou vin moutre yo ki kote nou menm nou te sòti. Donk fòk pa met nan tèt ou, fòk pa jeneralize ka pou di ke se dyaspora. Anpil ladan yo. Anpil nou pa jeneralize, men anpil ladan yo. Atan, tande byen sa m ap di w lan. Chat konnen, rat konnen, barik la rete la. Yo konnen egzakteman kiyès k ap founi zam yo andedan peyi a. Ok? Zwazo pa sot nan bwa pou vin kale pijon nan kalòj. Nou konnen sa. Mwen menm jounen jodi a m pa gen difikilte ameriken. M pa gen difikilte ni blan fransè andedan peyi a. M pa gen difikilte ni kanadyen andedan peyi a. Men lòt nèg ki konnen yo, fo blan yo, blan bouda wouj yo k soti lòt kote k vin andan peyi a, de po bonda yo, se yo menm jounen jodi a labank bay opòtinite, ok, a lajan ke yo genyen an, y ap itilize pou yo kraze pèp la, pou yo detwi pèp la, se kòmsi peyi sa se pa yon peyi nwa ke l ye. Ayiti se peyi nwa ke l ye. Si m ba w chans, efektivman, ke w antre nan peyi a mentnan, ou vin gen mwayen ekonomik, men mwayen ekonomik ou an ou pa kapab itilize l pou ap mete zam andedan men jenès la, ok, pou ap viktim jenès la, pou ap kraze peyi a, atestan ke pou remèt li bay la Repiblik Dominikèn. Kòm prezidan pati politik la, m pa konn si m mal di. IDDH. Ok, kòm prezidan, èske tout sa w ap di a, èske ou fè demach sa yo pandan an Frans? Pou kont moun k ap travèse, k ap voye zam ann Ayiti yo? Non, bon, m eksplike w byen. E toutotan ou deyò, ok, gon seri de bagay ou sanse pa ka fè vrèman. Se lè ou au pied du mur, on reconnaît le vrai maçon. Jounen jodi a, mwen menm m angaje. M angaje pou m vin di, ok, san m pa bezwen repete paske nèg yo konnen sa m ap di an byen. Ok, manman soud pale, papa soud. Paske nèg k ap fè dezòd anndan peyi a yo konnen. Paske siman Dayiti se nan men yo l ye, diri a se nan men yo l ye, lwil la se nan men yo ke l ye. Tou mwayen ekonomik, baz ekonomik andedan peyi a. E san konte leta iresponsab, leta fèb sa ki la. Pa janm gen yon bon lidè ki pou kanpe, pou di bon ok n ap fè yon evalyasyon o nivo kwasans minrè ki andedan peyi a. Donk pou nou fè apèl avèk le PIB ki se pwodui enteryè brit. Donk pou nou kapab remanye peyi a, pou nou rekadre peyi a. Donk kidonk nòmalman, Nou konnen egzakteman kiyès k ap bay zam yo. Kiyès k ap bay yo? Se nèg ki soti lòt kote yo, se yo menm ki vin fè dezòd andedan peyi a. Blan bouda wouj yo. Se avè yo ke m ap pale, mwen menm antanke dyaspora, jounen jodi a m di ke m prè pou sakrifis sa. E m konnen ki angajman ke l mande. M konnen ki adè ke l mande. Ok? M vin pale avèk yo, m met pye m atè, m pa pè. M pa pè paske se la lonbrit mwen antere. Pou m di yo ke jiska, yo gen jiska 90 jou, 90 jou ki se 3 mwa avèk 180 jou. Ok? Donk ki se 6 mwa. Si yo pa rete, si yo pa ralanti, e si nou pa wè ke gen chanjman ki kòmanse fèt, bagay la l ap mal pase. L ap koule, kafe ap koule anmè, paske di dyab bonjou l ap manje l. Pa di l bonjou l ap manje w, a kè vayan, on vient à bout de tout. Kisa, kisa, kisa ki ka rive, kisa bagay la ap mal pase, kisa nou ka fè? Lè m pale de mal pase, ban m eksplike w. Mentenan, mentenan sistèm enperyalis la, depi diznevyèm syèk a antre de ventyèm syèk, se te de metòd ki te toujou la. La premyè metòd, se la metòd pasifik. Yo konkeri nou avèk de relijyon, de komèsan e de machann. Donk, tout an fezan ke nou pa kwè nan kilti nou yo pou yo kraze kilti pa nou an, pou yo kapab mete kilti yo, de fason aske pou yo ka eksplwate nou nan fason ke yo vle pou yo mennen nou kote nou vle. Kòman ou vle ke yon peyi ki endepandan pou jounen jodi a se caricom k ap deside pou li? Kòman se fètil? Se ineksplikab, se inakseptab! Se pa yon bagay ki ka aksepte, Ayisyen pa ka bwè sa pou li. Nou gen lespri de la libète nan nou. Zwazo pa sot nan bwa vin kale pijon nan kalòj. Afè ke nèg ap gen wòf prive andedan peyi a. Afè nèg se yo menm ki pou responsab siman, fè, diri, farin. Nou di non. De ki nèg wap pale la? De ki nèg map pale? Map pale blan bouda wouj la. E kiyès ou bay 90 jou a? Kiyès ou bay 90 jou a? Padon? Kiyès ou bay 90 jou a? Nèg mwen bay 90 jou a, se nèg ki soti. Yo konn kote yo soti yo, blan bouda wouj la. Blan bouda wouj la k vin andedan peyi a. Mentenan, Non, non, wap pale ou dekoupe, wap fè dezòd. Ann ale, ann ale. Blan mouda wouj, ann ale, ann ale, ann ale. Aprè, kite m fin pale. Ann ale, ann ale. Mwen m ap pale de blan bouda wouj la. Kontinye. M ap pale de oligat kòwonpi a. Ann ale. Mwen m ap pale de oligat kòwonpi a. Se de sa, m pa pè. M ap pale, m ap pale an gran jan. M vle di yo ke tan pa menm tan. Tan sa pa menm tan. Fòk yo rale bak. Tan pa menm tan. Zye pèp la klè e zye pèp la wè. E malgre mati, tan dyaspora pèdi nan fredi l ap travay. Ok, yo pèdi kay yo, yo boule kay yo. Yo dezoryante pèp la, yo teworize pèp la. Enben si ryen nè fè, si pa gen yon moun ki kanpe ala desalinièn, enben kòman sa pral fini? Ki entèvansyon dyaspora a pral fè pou kont bagay sa a? Bon, se koulye a m tande w ap pale. Entèvansyon, monopòl peyi a, fòs peyi a se nan men nou ke l ye. Menm jan yo te kanpe yo te di ke la politique c'est la force des armes. Nou menm nou pa bezwen itilize zam men nou gen mwayen osi. Men yo ekskli dyaspora, yo ekskli nou. Nou pa menm gen dwa pou nou ta patisipe nan eleksyon, yo ekskli nou. Nou sèlman la pou nou voye kòb nou sèlman Ayiti, men lè pou nou pran pouvwa pou nou dirije, yo ekskli dyaspora. Kisa dyaspora pral fè kounye a? Non. Konstitisyon an merite sa ki rele yon modifikasyon. Kiyès ka pral modifye l? Men atande. Paske dyaspora deyò. Ou poze m kesyon. Non, men kite m reponn ou. Se sa k fè m fè apèl a dyaspora fò yo vini. Paske mwen m pa pè m vini. Ok. Donk, konstitisyon fò gen modifikasyon ladan. Men nòmalman, piske konstitisyon an, paske la ou pale de konstitisyon, yo pa respekte konstitisyon an vre. Nòmalman, konstitisyon an mande vrèman fò gen 5 an andedan peyi a pou vin prezidan. Mwen menm m fè de 91, ok, non de 2011 a no jou, ke m ap antre 3 fwa, 4 fwa, ok, andedan peyi a. Sa vle di ke nòmalman mwen m ka poze kandida osi andedan peyi a. E jiska mentenan, depi lamò di prezidan Jovenel Moïse, ok, ki t ap pale bokou, paske l pa kwè nan aksyon, mwen menm mwen m kwè nan aksyon. E mwen menm enstriksyon m bay la si w pa egzekite l, m ap mete w dan lobligasyon pou egzekite l, paske m soti nan entènasyonal la, m konn kisa pou m fè espesyalman. E mwen menm m byen enbi osi, m byen enbi osi o nivo politik. Donk kòman ke m kapab negosye Si yo pa vle aksepte pwopozisyon ke m ba yo a, donk pou m fè, pou m mete yo dan lobligasyon pou yo aksepte l. Sa vle di n ap jwenn ou nan pwochèn eleksyon k ap vini la yo, kòm kandida? Wi. Wi, m ap kandida a la prezidans mwen. Pou ki pòs? A la prezidans? Wi. Alò mesaj ke w pote la. Raple nou non ou. Gelin Jean Rouby. Mesaj ou pote la ki sonnen trè fò, bon ou vini ban nou Wanament, nou trè kontan. Èske ou kwè pou w al pote lòt zòn ba nèg yo? Padon? Èske ou kwè pou w al pote mesaj sa Pòtoprens? M ap antre, m ap rive jiska Tibiwon. M ap antre. Jodi a, ou pale de anpil boujwa, e ou di ki t ap. Se pa boujwa senpleman. Ekoute, si w ap di, si w ap di boujwa, tande, tande, si w ap di boujwa senpleman, paske li gen yon gwoup, li gen yon gwoup kokorat nwa ladan l osi. Li gen yon gwoup ti nèg san vizaj, san karaktè, san pèsonalite, oke, ki se toul boujwazi a, oke, k ap detounen peyi a. Tankou kiyès? Presize pou nou. Site nou non yo. Gon pakèt politik tou vin nan peyi a pran diskou, di gon pakèt moun k ap kraze peyi a, pa pran desizyon pou yo site non yo. Site non yo pou nou 1 2 3 4. Èske w fin pale? M pa bezwen site non. Oke? M pa bezwen site non. Sa k fè m pa bezwen site non? An politik, lè w site non, ou fè ènmi. Ok? Donk, pawòl la pale. Demen si yo finanse kanpay ou, pap gen pwoblèm. Kiyès? M pa bezwen, dyaspora a pa bezwen, ok, ke yo finanse kanpay li paske si gen mwayen, nou gen mwayen tou. Wè, nou gen nan men nou. E pa gen okenn lòt solisyon ankò pou Ayiti chanje la. Paske tout nèg ki la yo osi, Mesye kite m fin pale mesye. Nèg ki la yo pa gen referans. Yo pa gen referans. Paske nèg ki premye minis lan li di prezidan vòlè m ap vòlè osi. Premye minis lan di minis de lenteryè a di enben piske premye minis ap vòlè m ap vòlè tou. Se depite a di piske senatè ap vòlè m ap vòlè tou. Majistra di Kazèk la di piske majistra a vòlè bèf, mwen m ap vòlè tou. Arive nan nivo sa la, ekoute byen, arive nan nivo a, e depi de deklarasyon ki te fè an 2018, nou konnen l byen, kote nèg yo te di ke, yo te di ke la politique c'est la force des armes. Menm zam sa yo te itilize, ok, pou yo teworize pèp la, baton k konn bat chen nwa l konn bat chen blan osi. Antan ke fiti kandida, si w ta rive prezidan, 5 bagay w ap fè an premye pou peyi a chanje? Premye bagay ke pèp la bezwen, pèp la bezwen mwayen vant li. Pèp la bezwen manje. Pèp la bezwen edikasyon. Pèp la bezwen lè l malad pou l al lekòl. E dilatwa filozofi ke nèg yo ap fè pou yo boufe lajan de leta. Ok, mwen m byen enbi de li e m pa pè e m prepare pou sa. Se yon preparasyon de 30 an ke l ye. E m di nou mèsi. E dezyèm bagay la, ou pa di dezyèm nan non. Nan 5 lan ou elabore, ou di premye bagay la gen peti a, peti b anndan l. M pa di w peti a, peti b anndan l. Ou mal tande. Ou mal di l oubyen m mal tande? Ou mal tande. Raple nou non ankò, raple nou non ankò. Mesye Gelin Jean Robert. Ok, mèsi mesye Gelin. Non pati politik la, raple nou ankò. UDDH, Union des Diasporas pour le Développement d'Haïti. E m pa vin fè dilatwa, hein. Dayè fò di m te di peti a peti b. Bon, bay enjenyè a tan pou l pale osi, hein, sou batiman. Wè, wè, pale sou batiman. Li te gentan lanse l, sèt, men kounye a la li gentan plane l sou kote l. Koupe l. Nòmalman, mesye, m ta swete osi, nou pran repòtaj la.